Kiyès sa? Vwazen, se Val. Sa banm, banm, fè devan m kanmenm. Sa w bezwen? Monchè vwazen, sa w konnen k pase la? On ti pen m vin tcheke nan men w la, on bout pen. On bout pen? On bout pen vwazen, e pa bon nan men m tcheke, on bout pen m vin nan men w la. Men m gon vye bout pen la, rat te kòmanse pike l, m pral konn ba ou. Tou met on ti manba ladan l mwen vwazen. Si w pa vin manba, met on ti konfiti. Oh! Kòman met on ti manba? Ou mande m on bout pen kounye a ou mande pou m met konfiti a manba ladan l? Vwazen, sa w ap di m la? Kòman sa m di w la? Vwazen, pa pale tande vwazen. Kòman m pa pale a? Avan yè m al nan on ti bout pen lakay bòs Jera anba la. L ap rakonte m tout radòt sa w ap di m yo la. Demen antèman nasyon avè l wi. Enben, yo pale a, ou menm ki touye l. Vwazen, ou pa jounalis. Vwazen, on ti bout pen. M gon bout pen la, m pral pran ba ou. Ou pa bezwen dlo sik avè l tou? L ap bon wi. Gade non. Tou brijon de grenn sitwon nan dlo sik la mwen.